Bonjou bwa, kijan nou ye? Jodi an m pral aprann nou, m pral pale nou, m pral ban nou konsèy pou m di nou kisa pou nou fè anvan nou kòmanse yon chèn YouTube. Bon, YouTube toujou ap chanje e règ li yo, so toujou rete abone a channel lan, make sure ou abone a channel la, ou klike sou subscribe pou w ka jwenn notifikasyon lè m lage yon videyo. Ap gen yon lyen anba videyo a tou, kote w ap ka antre non, prenon, adrès ou avèk nimewo telefòn ou pou chak lè n lage yon videyo pou n voye notifikasyon ba ou pa telefòn ou pou w konnen nou lage yon videyo, ok. Jodi a, nou pral aprann ou kisa w bezwen egzakteman pou w kòmanse yon chèn YouTube avèk kisa pou w evite, ok. Pa fè anpil erè ke tout moun fè. Paske YouTube lan, li fasil, li pa fasil. Li vrèman fasil pou star yo, moun ki gen anpil moun k ap swiv li. Ou menm si w pa gen anpil moun k ap swiv ou, men sa pou w fè, ou konprann? Men sa pou w fè anvan w kòmanse. Ou menm si ou se yon moun nòmal, menm jan avè m, tankou ki bezwen kòmanse fè kòb sou YouTube, men sa pou w fè. Premyèman, w ap bezwen genyen 1000 subscriber. Sa k subscriber a, se moun lè w voye yo gade videyo ki abone a channel ou an. Ki klike sou subscribe, bouton subscribe lan. Otomatikman ou klike la, l ap konte pou yon moun. Si 100 moun fè l, w ap gen 100 subscriber, 100 abone an fransè. Ok, sa se pou subscriber a ki vrèman fasil pou fè. Ou ka mande zanmi w fè yo. Moun ki wè videyo, ki renmen videyo, ka deside swiv chèn ou an. So, li trè enpòtan pou ou pwodui bon content. Lè m di w bon content lan, bon videyo ki ap aprann moun, oubyen k fè moun ri, oubyen tout lòt bagay ki pale de yon sijè, bagay sa yo. Depi moun nan renmen l, l ap abone avè w. Epi pa bliye di moun nan pou l abone tou. So, ou ankouraje l abone. Sa se pou subscriber yo. Dezyèmman, se pou watch time nan ki trè enpòtan. Ok? Pou w kòmanse fè kòb a YouTube, fò w gen 4000 watch time hours. Ou konprann sa y di konsa? Fò w gen 240 000 minit de vizyonaj. Nou pral fè yon ti operasyon, ok, nou pral fè matematik la pou nou esplike w kisa k watch time hours lan, ok? Watch time hours lan se tan moun nan pase l ap gade videyo lan, ok? Tan moun nan pase sou, si videyo a 10 minit, si moun nan rete tou pandan tout 10 minit lan, sa konte kòm watch time hours, ok? Kòm durée de visionnage an fransè. Ok. N ap pran egzanp la, yon videyo nou te fè 3000 vi ki gen 12 000 watch time hours. Nou awondi chif lan, li se 11 000, men chif sa, w ap bezwen l pandan 365 jou, 360, pandan yon ane, ou konprann? Paske watch time nan konte pou yon ane. Yon bagay enpòtan ankò, si ou pa gen 1 an sou YouTube, ou poko ka kòmanse fè kòb sou li. Paske fò channel ou an gen yon ane ke w ap pwodui videyo sou li. Si w poko, si w fè channel YouTube kounya, m ta konseye w, menm si sa, kòmanse kreye channel lan, epi kite l la, lè w prè, w a kòmanse. Lè konsa, l ap gentan gen yon ane. Ok, n ap retounen avèk watch time hours lan. Pa bliye nou te fè 12 000 watch time pou yon videyo de 10 minit. Paske sa enpòtan anpil. Ok? Ou gen dwa gen anpil view, ou pa gen anpil watch time. Ok? Sa e watch time nan, e sa YouTube kontwole, e sa ki enpòtan pou YouTube. Ok? View an pa vrèman enpòtan pou li, paske bagay yo chanje. Ou konprann? Sa vle di, nou te fè, pou yon videyo nou fè, yon videyo de 10 minit, nou fè 12 000 watch time. Ebyen, ou konnen ou bezwen 240 000 minit. 12 000 watch, ou kwè, Yes, pou yon videyo de 10 minit, nou fè 12 000 minit de vizyonaj. Eskize m, e pa watch time m t ap di. Ok, nou konvèti l an minit paske li pi konpreyansib. Poukisa n di sa? Paske 1 èdtan egal a 60 minit. Ok, 4000 watch time egal a 240 000 minit. Ok, n ap pran egzanp yon videyo. Yon videyo kote m te gen 10 000, m te gen 10 minit, m fè 12 000 minit. Ok? Yon videyo 10 minit, m fè 12 000 minit de vizyonaj. Ok? Kounye a n pral kontwole konbyen videyo n bezwen pandan yon ane pou n fè 240 000 minit lan. Paske se pa tout moun ki gen tan, men m konseye w lè w ap lage yon videyo, pou w lage yon videyo 10 minit si w fenk kòmanse. W ap bezwen 10, w ap bezwen 20 videyo de 10 minit ki fè pou pi piti 3000 vi, ki gen 12 000 minit de vizyonaj sou li. Ou konprann? Paske yon videyo de 10 minit, ou ka fè 12 000 watch time sou li. Sa depan de konbyen vi ou fè sou videyo a, ok? N ap pran sa. Yon videyo de 10 minit, ou fè 12 000 watch time sou li. Donk, w ap bezwen 20 videyo. Se 20 videyo ki gen menm durée de visionnage lan, 12 000 oubyen plis, paske fò w fè pi piti 12 000 sou li, pou w ka arive fè 240 000 lan. Sa se yon egzanp nou pran. Nou pran yon videyo de 10 minit, gen 12 000 durée de visionnage, 20 videyo ap ba w 240 000. Ok? Degaje w, degaje w pandan yon ane, kote w gen 20 videyo, pou gen 12 000 durée de visionnage sou li. Ok? La, w ap ka rive fè 240 000 minit YouTube mande a, e la, w ap ka gen aksè avèk monetizasyon. Sa k monetizasyon an, se lè ou lage videyo epi w wè piblisite ap parèt sou li. Lè konsa, moun vin gade l, YouTube ap fè kòb, w ap fè kòb. Ou konprann? YouTube e pa yon jwèt li ye. Ou ka ret lakay ou w ap fè kòb, ou pa bezwen al travay. So, degaje w, mete 20 videyo ki se pou ou. Sa enpòtan anpil, fò videyo a pou ou. Ou konprann? Ou gen dwa toujou met videyo ki pa pou ou. Ou fè yon kòmantè sou li, men lè w pral monetize, YouTube ap mande w pou videyo a se pou ou li ye, oubyen si w lage yon videyo ki pa pou ou, fò w mete yon bagay ki nouvo sou li. Ou gen dwa fè yon kòmantè sou li, ou chache yon esplikasyon ba li, men fò w pote yon orijinalite ladan l. San sa ou pral gen pwoblèm dwa dotè, w ap pran strike, apre 3 strike, chèn ou ap fèmen. Ou konprann? Paske gen moun, e pa tout moun ki renmen w, y ap siveye bagay ki pa pou ou, pou y al di YouTube sa. Pou YouTube vin ba w strike. Strike la yon avètisman li ye, depi w gen 3 strike, w ap lan pwoblèm, y ap bloke w. Ok? YouTube vrèman fasil konsa tou l ka trè difisil pou moun k ap fèk kòmanse. Donk, si w te renmen videyo sa a, esplikasyon sa yo, si w pa konprann, gen de bagay ou pa konprann nan chif yo, ou ka toujou vin diskite avè m nan kòmantè la. E pa bliye nou fè seminè prèske chak 2 mwa pou nou esplike w kijan pou fè kòb sou entènèt. Pa bliye, n ap kite lyen gwoup WhatsApp nou anba videyo a e avèk lyen kote pou anrejistre pou lè n lage yon videyo pou w ka toujou vin gade, pou swiv nou, pou rete konekte avè nou. Pa bliye abone a channel lan tou paske nou bezwen grandi. Tape fòmasyon enfòmatik. W ap jwenn li, epi w ap fè open. Epi w ap fè open tutorials. Ok, la nou gen anpil tutoriel, pil tutoriel, pil tutoriel pou ou. So, ou ka gade yo, ou ka li yo. Nou gen Facebook, YouTube, gen tutoriel ou ka peye pou yo. Ok.